Bonsoir, kòman nou ye? Se Edwidge ki antre lakay ou ankò avèk emisyon Oryantasyon. Oryantasyon se yon emisyon ki baze sou kòman ou ka oryante vi w nan sosyete kote w ap viv la. Wi, se vre nou konnen kòman peyi nou gen pwoblèm. Nou konn kòman peyi nou gen tèt chaje, moun k ap viv nan peyi a se kouri agoch adwat. Men, mwen kwè ke gen chanjman. Paske gen peyi tou ki te gen pwoblèm ensekirite, ki te gen pwoblèm lavi chè, menm jan avè nou. Ki jodi a, lè nou pran Rwanda, ok, lè nou pran, gen peyi ki soti tèt yo nan sa yo te ye a. E menm jan mwen di nou, nou ka soti. Paske yon pèp se yon fòs li ye. Yon pèp se yon fòs, pa janm bliye sa. Pa kouri kite peyi a an pansan ke nou pral jwenn lavi miyò lòt kote. Wi, se vre n ap jwenn yon stabilite, dèfwa gen moun ki jwenn stabilite nan lòt peyi. Men, mwen sa m kote mwen vle li rive ansanm avè nou an, nou tout p ap ka kite l. Nou tout p ap ka kite l. Paske pa bliye nou se yon pèp. Kòman yon pèp, kòman lòt peyi ka pran tout yon pèp pou l kite peyi pa nou an vide? Nou p ap kapab. E sa fè w ap wè dèfwa yo pimpe nou tounen. Ok? Sa nou dwe fè, se met tèt nou ansanm. Se yon rasanbleman ki dwe fèt pou nou wè kòman nou ka soti tèt nou nan sa nou ye a. Ok? Se sa mwen menm, mwen menm, mwen ap preche nou. Kòman nou ka soti tèt nou nan sa nou ye a. Ebyen ok.